E bonjou, bonswa, n ap salye w. Pa bliye, yè nou te fè yon videyo sou AI system nan, ebyen pou nou te ann di entwodui avèk epizòd sa yo ke nou kòmanse. Nou te montre w, ann di 3 oubyen 4 website. Nou te ale sou pou nou t al fè tèks, e nou te ale yon lòt kote ankò pou nou t al fè foto an pale e pou nou te design tou. Jodi a la, nou pral fokis nan fè foto an pale. M ale anndan website sa ki rele Canva, se la ke mwen fè artwork sa. Se anndan Canva ke mwen fè artwork sa. Sa se foto an. Mwen remove background nan pou mwen kapab fè l. Ok, mwen remove background nan. Si m te di m te gen foto sa, sa se Guy Wewe, m te ka pran foto sa ke m fè l. Rete la, paske nou pral montre w. M pral nan yon website, website sa, l ap rele D-ID. Se la ke m pral fè, ebyen, foto sa, li fè sa ke m bezwen an. Lè m rive anndan website lan, m gen dwa klike sou free trial. Pa bliye se yon sistèm peyan ke li ye. M prale nan guest lan, li pral mande m pou m login, m ap di m ap sign up. M ap sign up. La, m gen 4 kredi senpleman. Sa se travay ke nou te fè deja. Li mèt m ta delete li. Men m ta delete li. Pa vle di kredi m nan ap retounen back. Non, m ap toujou gen 4 kredi paske li gratis vèsyon ke m ap itilize a. Si w bezwen peyan, ki pral pèmèt ke ou gen plis kredi. Kounye a, kisa m ap fè? Nou pral montre w kòman pou tweake sistèm nan. Mwen log out ladan l. M pral eseye log in ankò. M eseye log in. M pral itilize yon lòt email pou m fè sa. M pral itilize yon lòt email. Itilize sa. Antre password nan. Non. M ap sign up. Sign up, m ap sign up. Toujou mete menm non sa. Ok. M sign up pou yon nouvo account. Men kòman pou fè l. Li mande m pou m al nan email lan pou m ka al verifye. M di m ap save li. M pral nan email lan pou m kapab al verifye. Èske m gen email sa la? Non. Pa gen. Di m twòp maximum. Gentan rive. M pral add a new one. M klike la. Oh non, se pa email sa. M retounen back. Se nan email sa li ye. Retounen, di m login. Li pral mande m pou m verifye yon kòd. Ke kounye a la. M pa gen Samsung Galaxy. M pa sèvi avè bagay sa, wi, sa l ban m bagay sa. M pa sèvi avè Samsung Galaxy. Mande m pou m verifye two step verification with Samsung Galaxy. Another way. My phone. M pa gen Samsung Galaxy, w ap fin ban mwen la. M pa gen Samsung Galaxy. Nou pral verifye talè. Ok, m fin verifye email lan. M fin verifye, m fin login. Kounye a m pral verifye the IDs. M di m konfime. And then voilà. M konfime kounye a la. Li ban mwen jiska 20 kredi. M gen 20 kredi. Avè 20 kredi an, m ka konsidere pou m fè sa m ap fè an. M pral klike bò isi an la. M pral chèche foto sa ke m te fè ki se Guy Wewe an. M ap upload li anndan la. Pou m wè kisa Èske Guy Wewe pa on high profile? M antre la, ok. Kounye a, si m gen tèks la, m ka rantre tèks la la pou m fè AI travay. Si m ta vle chwazi nenpòt nan foto sa yo, banm, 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 m ka chwazi nenpòt nan yo, then pou fè sa ke w bezwen fè an. But m chwazi Guy Wewe pou m al fè pale. Kounye a la, m gentan fin rekòde audio m la. Sa se audio a ke m fin rekòde. Pou m al voye audio a o nivo broadcasting. M pral voye audio a o nivo broadcast, compress multiband, broadcasting, broadcast, ba l yon ti volume tou piti, m di apply, e pou m voye audio a nan nivo broadcast. Si m vle, m gen dwa anplifye l tout sa, but nou voye l nan nivo broadcasting. Te gen poz la, te gen yon gwo poz, m di bon m fè yon ti retire ti bagay ladan l. Ok, kounye a la, m genyen l la. Si w santi ke li gen dwa twò wo pou ou, tout sa w gen dwa fè chanjman ladan. Ou gen dwa fè chanjman nenpòt lè. Ok, m retounen back ankò. M al nan multi band compressor. And m ap voye sou heavy guitar, insert de broadcasting, heavy guitar, sèlman peze, peze pou m apply li, pou l ka rete la. Ok, vwala. Kounye a, kisa m pral fè kounye a la? Se save li. Pral save misye. Rele l BMG. Mete yon E devan, E, B, M, G. Chwazi MP3. M voye l ale. E vwala, li save la. Men, m gen twòp minit la pou li. Li ka di m konsa ke, oh, li bezwen 5. Pa mal wè. M elimine misye. Kounye a m gen la. M pral resave li ankò. Paske yo ba w yon nonb de minit. M ap mete yon B dèyè sa. Se li m bezwen an. MP3, m di ok. E vwala, li save la. Li save. M pral chèche l. M klike la. Apre sa, m al wè kisa l ban mwen. Ok, se li sa. Li di m konsa, li twò long. Li di m li twò long. M ap retounen back anndan record lan. M voye jiska Jiska 5 la, ki pap si tèlman bon, ok. M voye l lan, m ap koupe l, m koupe l la konsa, ok. Vwala, m pral resave li ankò. Pa bliye m gentan gen 3 pati save deja. Mete sa, bebe. And m save li la. M al retounen pou m wè kisa k genyen ankò la. Retounen la. Se li sa. Still di li twò gwo paske yo ba w on nonb de 5, 5 konbyen minit ke audio an kapab ye pou w kapab fè sa. Fò l nan 5 minit pou w kapab fè l. An m koupe l la. Se montre n ap montre w pou w ka konnen egzakteman kisa pou w fè. Li nan 5:20, ann al gade 5:20 pou n wè. Pou n wè èske 5:20 ap mache. But ka gon pwoblèm la. Si yo detekte IP address ou an, yo wè w trike. Pou w kapab, ann di, fè plizyè. si w poko peye pro version an, yo gendwa pa kite w. Generate lan gentan montre m ke li gon bagay ladan l. Nou pral korije sa talè. Si sa pa pase, n ap korije l. Men m la pou m fè w konnen. Ok, kiyès li ye? Mwen si se sa li ye. E vwala, se li. Li ap upload kounye a la. Li te di m bezwen 5 minit. 5 minit li bezwen. Wè? W ap still jwe ansanm avèk audio lan pou vin ba ou 5 minit lan. M elimine sa. Ok, kounye a la, m pral resevwa ankò. M save. Sa vle di ou pa ka upload on audio ki depase de sa ke yo mande w lan. Ke misye sipoze ta, ann di, upload, ranje sistèm nan, paske lè sa, si moun gen pro version an tou, èske l ap ba w menm bagay lan? Nou wè kounye a la. Ok, vwala. Kounye a l bon. Li bon. Ann, ban m tande kisa l fè. Ok, e vwala. Sa se mwen menm ki ap pale. E nou pral montre w antre anndan tès lan pou nou montre w. Kounye a la, m ap peze generate la. Sa vle di m gen 20 kredi. Kounye a la, nou pral mete Guy Wewe an tès. Men kisa AI pral fè? AI lan pral travay, misye ban mwen la, pou l fè sa ke m ap di nan mikwo a. Ebyen, se misye ki di l. Pa bliye, website sa, pou fè l, li rele D-I-D dot I D, dot com. Ebyen, se konsa website lan rele, pou kapab travay AI system sa, pou kapab vin genyen, ann di fè videyo a avèk yon foto yon moun pou fè videyo an pale. Si w genyen tèks, ou ka antre tèks lan, men nou plis prefere antre audio a, then nou antre tèks lan. Ou ka antre tèks lan, and then li generate li ba ou. Oubyen ou antre audio an, audio an li generate li ba ou. Lè w antre audio an, li vin pli fasil pou ou, pou ou menm, si se ou menm k ap pale, ou ka pale. Men, ou ka antre tèks tou. Nan lòt videyo, nou pral montre w kòman pou al generate tèks lan, pou antre l anndan l, and then li menm pou l fè sa ke ou bezwen pou l fè an. E nou gen yon lòt website toujou, nou pral montre w kòman ou kapab, ann di, kreye audio ansanm avèk tèks pwofesyonèl. E n ap montre w tou, si w ta vle ekri yon Facebook post oubyen Instagram, nenpòt sa w ta vle fè an, ebyen pou fè l byen rapid, san w pa bezwen ekri anyen. W ap sèlman mete yon sèlman yon keyword. Pa egzanp, si m ta bezwen pale de Ayiti, m sèlman tape Ayiti. Si m ta vle pale de Desalin, m sèlman tape Desalin. Ebyen, AI li menm, li pral ban m tout sa ki gen rapò avèk Desalin. Nou toujou anndan la, l ap generate li ban nou. Apre sa, nou pral montre w kòman ou menm ou pral vini pou al fè grafik ke w pral fè an, ebyen, pou ou vin, ann di, gon yon show pwofesyonèl, yon show ki reyèlman agreyab. Ban m tcheke la. Ban m al anndan, se anndan la, sa se thumbnail ke nou pral upload lan. Ban m retire misye la. Nou pral bezwen yon background pou nou al fè sa ke nou pral fè an. Nou pral bezwen yon background pou li. Ban m ale, ban m ale anndan website sa. M prale nan Pixabay. M ap bezwen foto ke m ap bezwen. Oubyen si m vle m ka upload background nan. Yeah, m gen background. Ban m upload yon background ki pou vin anndan la. Nan dokiman la kote ke m gen yo. Where's my stock picture? Stock photo. M pral upload yon motion background pou m fè reyalize sa ke m bezwen reyalize an. Ann nou wè kiyès ki ap apwopriye. Nenpòt sa m ta upload la. Mwen misye. E vwala, m upload misye. Deja mete l la. Nou pral antre nan tès la. Ban m retounen anndan website lan la pou m wè kisa. Ok, vwala. Men kounye a la m gentan fini ansanm avè l. An nou ba w yon preview pou w kab wè l. M klike sou li la. Ou pral tande l. Bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou. Byenvini sou Click Media 305. Jodi a la, nou pa pote twòp pou ou, men konsa li anpil. Nou pral pale jodi a la de Repiblik Dominikèn ki lage, ann di lis ke l lage an. Nou pral pale de Gracia Delva e Don Kato, e nou pral touche dosye Ti Makak, daprè mesye RL Prod yo, ebyen misye li genlè ta pran bal oubyen misye ta mouri malgre yo ponko ka konfime sa. Nou pap pran tan pou nou antre la. Mèsi a tout zanmi ki deja abòne sou chanèl sa. Kontinye fè sa, share l avèk yon lòt zanmi, paske nou pote bon enfòmasyon ba ou san difòmasyon. Èske w prè pou n al derape? Nou pa gen poz. Nou pral derape ansanm avèk dosye Gracia Delva, yon ansyen chantè, yon chantè ki pase prezantasyon, paske anndan la ou konnen nou pale de mizik, yon atis envòlv nan kèk bagay sosyal, e lè nou pale de sosyal, vin rive jwenn on pòs anndan on peyi pou kapab vin devni on moun ki kap antre, ki kapab siyen lwa, ebyen pou peyi sa kapab mache. De atis, youn ki soti nan, ann di, reggae mizik lan, oubyen nou pa konnen de ki kote l kanpe vre. E Gracia Delva ki soti anndan konpa pou Nemo Jean Baptiste reprezante l, ann di, anndan on pouvwa on peyi. Kisa Gracia Delva remèt pandan ke li pase anndan pouvwa o nivo de mizik? Gracia Delva pa regle anyen k serye o nivo de mizik pou ta pase on lwa pou ta ede lòt atis ayisyen yo, men misye pa janm fè sa. Paske nou vle ba w verite a, nou vle w tande sa. Mizik ayisyen. E vwala, men kòman, men sa ke nou sot fè an la, men kòman ke l ye. Ou di konsa ke, bon, ou fin fè l, w ap telechaje l. Li enpòtan, ou telechaje l. Paske nou poko fin travay toujou. Nou pral fè AI travay toujou. Ok, m fin telechaje l. Kounye a la, pa bliye, m sot montre w yon software talè an la. Se anndan l ke nou pral fè tout sa ke nou pral fè yo la. M pral pran l, mwen drag li, m lage l anndan l, m vin genyen l la. Pa bliye m te pran yon background pou li. Men sa n sot fè an. Ou wè l la? Ok, vwala. Ou wè l? Kounye a, m pral pran misye, m drag li, m lage l la. Anndan sa la, m pa gen ase despas pou sa vre. M ap elimine tip de background sa. M pral pran yon lòt. M pral pran yon lòt, yon background. M antre la. M wè èske m gen anyen nan foto. M wè kisa m gen nan foto. M pa gen anyen serye nan foto. M prale anndan sistèm mwen an kounye a la. Understand my system. And then, kote w ye? Èske se ou sa? Anndan sistèm nan. M pral pran yon background. Tout background sa, li kreye by AI. Still AI, the AI system. M pran sa. M gen background sa yo ke m vann yo nan Adobe Stock. E se la ke nou vann tout sa se AI. The AI system background. M klike sou Guy Wewe la. M pral elimine background vè sa. M ale nan AI, AI tools anndan, ou wè tout sa n ap fè nèt se AI. Just avèk yon sèl klik, ebyen l ap elimine tout bagay ban mwen. Just one click. Vwala. Li gentan elimine tout bagay ban mwen la. W ap swiv la, ebyen Guy Wewe, ebyen k ap fè emisyon. K ap fè emisyon la, Kè Poze. Wè, Kè Poze, misye ap fè emisyon l la. Gen kèk ti glitch nan koupe a. Gen kèk ti glitch ladan l. Men, nou pral fè w swiv. Nou pral fè w swiv pou wè egzakteman kijan teknoloji an, pandan Ayisyen li menm, li wè teknoloji pa l lan, se fè kidnaping, se souse yon peyi pou involve lajan pou peyi an devlope, bay timoun edikasyon pou yo ka viv, ebyen se bandi, se sa. Ebyen, men kisa teknoloji ka fè pandan n ap rele Meni. N ap salye tout zanmi k ap swiv nou. Byenvini sou Click Media 305. Jodi a la, nou pa pote twòp pou ou, men konsa li anpil. Nou pral pale jodi a la de Repiblik Dominikèn ki lage, ann di lis ke l lage an. Nou pral pale de Gracia Delva e Don Kato e nou pral touche dosye Ti Makak, daprè mesye RL Prod yo, ebyen misye li genlè ta pran bal oubyen misye ta mouri malgre yo poko ka konfime sa. E vwala, la ou deja wè egzakteman sa ke nou fin fè la. Ou deja wè l e nou gen pou nou upload li anndan YouTube lan pou ka wè egzakteman. Sa se AI ki fè tout bagay sa yo. Lontan, si m te bezwen sèvi avèk chroma key, m te oblije peze nan ti pen nan la pou m al panning the color. Wè, menm kote m peze la, wè kisa l fè? Li panning color an, ke m pa bezwen sa. Sa w ap swiv la kounye a la, it's two things different. Li diferan. E si m ta vle tou travay ansanm avèk toujou the background ki dèyè Guy Wewe a, m ka still kontinye travay ansanm avè l e pou m vin voye l nan fason ke m vle an, e master it, and then la, ebyen, m genyen l la. Ke lè m vin fè sa la k vin ede m anpil la avè l, dèyè Guy Wewe a. Bonjou, bonswa. Ok, vwala. Kounye a la, si w ap swiv, ebyen, background nan vin ti jan pi steady. Kounye a, m fini la, m pral fè AI travay toujou. AI pou AI fè, ebyen, sa k ap di an vin sòti pi swa, pi clean. M peze nan software an, and then pou l analize l ban mwen, pou l mete tout bagay aplon pou sòti clean san glitch anndan videyo sa. Pou lè moun pral koute l. Li pral on short video. Paske nou fè l atravè AI ki ba nou 5 minit sèlman. Oubyen 4 minit. Pou nou bay enfòmasyon ke n ap bay lan. Sa di kounye a la nou pral revize de jan n ap bay enfòmasyon yo pi rapid. Bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou. Byenvini sou Click Media 305. Jodi a la. Ok. Gon bagay ki fèt la. M ap retounen back dèyè. Ok, pou m tounen la. Ok, m ap refè l ankò. Si w ap swiv, w ap wè gen yon bagay k ap blink dèyè an. Ebyen, se akoz de sa ke m t al fè nan, lè m al klike nan ti pen nan pou vè lan. Ebyen, vè lan vin monte, ebyen, ki vin pèmèt ke li sòti konsa. Kounye a la, m elimine l. Nou pral rejwe l ankò, lè n fin analize pou nou wè, ok? Nou pa pote twòp pou ou, men konsa li anpil. Nou pral pale jodi a la de Repiblik Dominikèn ki lage. Ok, e vwala ke m genyen l konsa la. Ou kapab mete, si w ap fè l anndan la, oubyen nenpòt kote w ap fè l, ou ka mete lower third, tout sa anndan l. Ou kab mete lower third. Sa depan de ki sistèm ke w ap sèvi an. Nou gen yon seri de cool lower third. Nou chaje, si w bezwen mete lak, ou bezwen mete tèks, nou ka mete tèks. Men si w bezwen lower third, ou just chwazi lower third. Sa depan de ki tip de lower third ke w bezwen an. E nou pral soti de li. Ok? E vwala. Nou gen pou nou tou kòman pou al kreye yon foto tou anndan AI. Ou sèlman bezwen swiv nou, paske n ap pote anpil bagay pou ou. N ap pote anpil bagay pou ou, abòne ansanm avèk chanèl sa, paske sa enpòtan anpil si w bezwen konnen. E si w deja konnen deja tou, pa gen pwoblèm. Ann di lis ke l lage. Ok. Nou pral pale de Gracia Delva. Tande, tout, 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 ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ou konnen ki sa k pase la. Si w vle fè lower third lan deyò tou, ou ka fè l pou vin antre la. Yeah. Wè, chaje lower third, full of lower third. Ok, kounye a la, m pral export li. Export li high, m ap voye l jiska 4K. Si m te bezwen highlight, m ka fè l, m pa bezwen sa. M di ok, remove it. Kounye a la, l ap bay foot, l ap transmèt videyo a ban mwen. L ap export li. Si m ta vle gen deskripsyon pou videyo a tou, inside the AI, m ka pran, chèche deskripsyon an. AI copywriting beta. Si m ta vle fè sa, and then m ka fè l. Anndan la, sèlman ekri sa m ke m bezwen an. Tape kesyon an, and then li menm, l ap ban m repons lan. E vwala, m fini ansanm avè l. Si m ta jwe l la. Bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou. Ok, e vwala. Men ni, ou deja wè egzakteman. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, paske n ap pote ba ou. AI system nan, li la. Li deja devan pòt ou an. Deja anndan kay ou a. Èske w vle konnen l vre? Si w vle konnen l, abòne ansanm avèk chanèl sa, paske nou menm, n ap pote pou ou. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Bye bye.